Bonjou, bonswa, depandaman de lè ke w ap gade videyo sa a. Mwen rele Philo Saint-Croix, mwen se moun Okap, mwen fèt nan lopital Justilien. E o non de ma sitwayènte ayisyèn, mwen vle adrese mwen o prezidan de la Repiblik ayisyèn, Mesye Jovenel Moïse, e a tout gouvèneman li an. Pou nou di ke èd ke Lachin ap voye aktyèlman la, swa ke li rive oubyen li nan wout, pou nou di ke si ke li menm li te gentan siyen avèk yo, li di ke l ap aksepte l, ke yo vini pa distribiye yo, silvouplè. Pa bay pèp la li paske nou pa, pèp lan pa rat. Nous ne sommes pas des cobayes, ok? Nou pa moun ki, nou pa la pou yo eseye medikaman sou nou. Fòk prezidan aprann respekte moun tou. Ou pa ka pran de desizyon konsa pou livre yon pèp konsa. Non, li pa bon. Nou pa dakò, nou pa aksepte sa. Se pa yon bon bagay ke li ye. Nou gen twòp deja. Nou pa fatra, nou pa poubèl. Se moun nou ye, nou gen san k ap koule nan venn nou. Se moun nou ye. E kote yo respekte moun, yo pa fè sa. E si yo vle e vin eseye vaksen, ke yo al eseye l sou pwòp tèt pa yo, pa sou nou menm. Nou p ap aksepte sa. Pèp ayisyen kale zye nou. Pa aksepte, pa pran ni medikaman, pa pran mask, pa pran vaksen. E si nou gen yon grip, te, nou gen yon te nou kapab fè pou grip, ki se te zonyon, ok, bouyi dlo cho, koupe zonyon, vide dlo cho a sou li, toufe l, mete yon ti siwo myèl avèk yon ti sitwon bwè, l ap ede w. Nou genyen jiwòf ki bon tou pou poumon, l ap ede w. Bouyi jiwòf avèk lay, mete sitwon ladan l, kite l fè yon ti tan epi pran te ou bwè. Nou gen yon dam ke nou vle remèsye, nou pa konnen non l, men pifò ayisyen jwenn videyo sa a. Li fè yon, li eksplike nou kòman pou nou fè yon punch avèk ze, avèk lalwa, avèk yon seri de bagay ke li di. Nou gen videyo sa a. M konnen nou tout gen, nou pa bezwen pale de li menm. Medikaman sa a li bon, aplike yo. Pa pran medikaman nan men gouvèneman. Pa pran mask. Nou konnen kisa pou nou fè deja pou nou fè mask. Nou konn al nan manifestasyon, nou konn kisa pou nou fè pou nou pa pran nan gaz lakrimojèn. Nou bliye, nou pran mouchwa, nou mare konsa. Menm mouchwa sa ke w konn pran pou pwoteje tèt ou kont lakrimojèn, kont gaz lakrimojèn nan, se li menm ki pral pwoteje w tou kont kowonaviris. Ou te prepare deja pou maladi an. Nou te prepare pou moman sa. Nou bliye avan maladi sa vini, nou sot fè yon pakèt tan la deja nan konfinman. Sa nou gen la? Mete fanm sou nou, mete gason sou nou. Rele sou kò nou, ok? Nou prepare deja pou maladi an. N ap rete lakay nou, n ap swiv tout konsiy yo, n ap swiv, n ap fè, n ap aplike tout prensip yo. Pandansetan n ap veye, n ap priye. Se pou nou priye anpil, men veye plis ke nou priye. Ok? Li bon pou nou priye, pou moral nou. Li bon pou nou chante, pou nou chante anpil, pou nou priye, pou nou adore, pou moral nou kapab rekonstwi, pou nou kanpe djanm. Men pandan n ap priye a tou, n ap veye yo. N ap veye anwo, n ap veye anba. Nou p ap bay pase. Ok? Veye youn sou lòt. Ok? Pataje lanmou. Mwen menm ki la, se pa amou ke m fè sa. M pa yon moun ki renmen parèt. M pa fè videyo sa pou m parèt. M pa fè l pou m kòm yon atis. Non. Mwen tout sa m ap fè yo, ti videyo m ap fè pou m fè nou ri yo, se pou m ankouraje nou. M pa bezwen parèt. M fè kous mwen deja. M pa bezwen parèt. Ok? A 45 an, sa m pral pwouve la ankò? M pa gen anyen pou m pwouve ankò, ok? So, mwen vle montre nou ke mwen renmen nou, e mwen vle ankouraje nou pou nou rete djanm, ok? Pa dekouraje. Mwen konnen nou djanm. M konnen pèp ayisyen p ap atenn nou fasil. Pa kite nou demoralize, ok? Menm lè nou lakay nou, òganize anndan kay nou, ok? Fè tout sa k depann de nou menm pou nou byen òganize nou. Fè kè nou kontan, bay blag. Pa kite anyen, anyen, anyen deranje nou pou nou pa gen depresyon, pou nou pa fou. Paske aprè maladi sa a, pral gen anpil moun ki fou. Mwen di nou sa. Anpil moun pral fou dans le monde. Men nou menm mwen konnen nou djanm, moral nou wo, nou p ap tonbe. Ok? Rete djanm, pa lage. Prezidan Jovenel, nou remèsye w anpil pou èd la. Men tanpri, tanpri, kenbe l pou ou. Ok? Kenbe l pou ou avèk gouvèneman w nan paske nou menm nou pa bezwen l. Nou konn tout sa pou nou fè deja. Ok? Mèsi bokou.